Alo? Alo, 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 senatè. Wè, kòman w ye, chèf peyi a? Ah, mwen la, mwen la, senatè, mwen la, mwen la, mwen la, mwen la. Alò, mwen vrèman kontan wi la. Nou pral gen chans. Ah, ou konnen depi m di w m ap rele, m ap rele. Ou se yon mo, se yon mo k genyen. E se sa k fè ke yo respekte w tou. Kòman w ye? Kòman w ye, senatè? Kòman peyi m ye, papa? Ou pa ban m nouvèl peyi a, non. Bon, peyi a bagay yo di anpil, senatè. Bagay yo trè, trè di. Nou wè pwoblèm, nou wè senatè yo, ou konprann mwen, se yon bagay kòb. Y ap pale de 100 000 dola pou yo te kapab vote premye minis lan. Se vrèman terib, senatè. Nou pral, kòman w ye? Kòman w ye, senatè? Mwen anfòm, m toujou di w sa, brother, lè n pale, mwen anfòm, e ou konnen bagay yo di, e lè w nan prizon kòman l ye, men, e lè w nan prizon pou yon kòz, lè w nan prizon epi w wè ke moun k arete w yo pa menm gen anyen kont ou, lè w nan prizon ou wè se enjistis y ap fè w, sa fè w kontan, sa fè m wè ke m t ap mennen yon batay serye ki fè ènmi peyi yo pè. Ènmi peyi yo pè. Di mwen, di mwen, kòman w santi w fizikman kounye a? Anfòm! E ou konnen gen tout bagay pou fè spò, donk mwen anfòm. Fizikman mwen anfòm e byen ke e m gen pwoblèm pou peyi m, pou pèp mwen, m konnen ke sa rèd, lekòl pral rantre, e nou konnen e nou wè ke tout batay k ap fèt yo. Men e m tande sa k pase yo, m tande kòman e seyans yo kraze. Men Mòlòskòt fò mwen di w se pa senatè Kato oubyen lòt senatè yo ki lage n nan sa n ye a la. Lè n wè bagay sa yo ap rive, tankou nèg yo ap kraze, anpeche seyans fèt, se pou n mande kòman peyi a fè rive nan pwen sa a. Se pou n mande kòman n fè rive nan sa n ye a la a. Peyi a, fò w kab konprann, e Mòlòskòt pa gen moun ankò. Moun k ap pran desizyon nan peyi yo, yo pa chèf. Moun k ap pran desizyon nan peyi yo, yo pa pran desizyon kote pèp la ap santi ke se afè pa l k ap regle. E lè y ap pran desizyon tou, yo pa montre ke se lalwa y ap fè respekte. Donk se sa k fè ke tout moun ap pran woulib, gabèl, epi men peyi a. Peyi a lage nan sa l ye a. Men, di nou, di nou, nou konnen ke sitiyasyon an, anpil moun ap mande pou ou, fò m di w ke Ayiti, moun Pestel yo, de trè souvan, genyen pafwa k konn pran lari, genyen k ap mache, gen de jèn k ap pale de ou. M pa pral mande w ki lè ke w ap retounen, paske dosye sa a, se yon dosye k ap planifye la a, paske ou gen pou retounen an Ayiti. Èske lè w retounen Ayiti, w ap kontinye fè politik? Mòlòskòt, kesyon ke moun ap planifye, moun pa ka planifye pou mwen pou m tounen nan peyi m. Ayiti se peyi m, m ap tounen nan peyi m. E m pa bezwen okenn moun ede m rantre nan peyi m. Se mwen k ap rantre nan peyi m. Se pa moun ki pral ede m. Kote m ye a la, m la paske yo fè m yon enjistis ke anbasad amerikèn ansanm avèk delenkan ann Ayiti mete tèt yo ansanm, yo kraze m paske yo pè sa m reprezante, yo pè pou bagay m ap batay pou yo yo, yo pè sa e yo elimine m politikman. Yo panse ke yo elimine m. Men Mòlòskòt, wi m ap rantre e wi m ap fè politik lè m rantre paske lalwa avè mwen. Yo panse ke wi, e kòm lalwa di si w gen yon manda oubyen yo te kondane w. Non. Lalwa klè. Dayè Sena de la Repiblik pran yon rezolisyon ki di sa k fèt sou mwen an li ilegal. Sa k fèt kont mwen an li enkonstitisyonèl. Donk bagay sa yo e gen vis de fòm, vis de fon pou lajistis ayisyèn, bagay sa yo pa anyen. Donk, e kòmsi ka sa a pa t janm egziste. Donk, ou konnen, se woulib sa yo t ap pran, se sa yo te anvi fè yon jan mete nenpòt dosye sou mwen pou, non. M ap di yo ke m ap retounen e m ap fè politik pi rèd. E pa gen moun tout te ka fè m pa fè politik. Senatè Guy Philippe, nòmalman kounye a la a, nan manda w la, paske tan ap mache e ke ou toujou deyò, men kanmenm, kòman w santi w alega, paske ou andedan yon prizon, men ou trè fò moralman e ou di ke w ap retounen kanmenm nan peyi w. Pa gen moun ki ka fè w pa retounen. M pa rete ak okenn moun, m pa gen chèf, m pa gen mèt. Donk, si yon moun bezwen yon moun ki ret avè l, se pa Guy Philippe. Donk, kote m ye a la, chak jou k ap pase, n ap aprann plis, n ap konprann politik plis pou lè nou rantre pou nou kab ede pèp nou plis jan nou anvi ede l. Ou konnen k wi manda m nan ap kontinye, byen ke nèg yo fèmen je yo, yo pran pòz ke Guy Philippe se yon senatè eli ki potko prete sèman. Tout nèg ki anndan Sena de la Repiblik yo, tout nèg k ap fè politik ann Ayiti konnen ke m se yon senatè an fonksyon. Paske atik 95 konstitisyon an klè. Atik 95 konstitisyon amande a di ke m an fonksyon toutswit aprè ke yo fin valide skriten an. Valide l 4 janvye, donk depi 4 janvye mwen se yon senatè an fonksyon. Ki la ke Etazini kidnape, Etazini mete la ilegalman avèk konplisite yon seri de nèg nan politik, avèk konplisite yon direktè yon radyo ann Ayiti. Senatè Guy Philippe, kòman w santi w, yon direktè stasyon radyo ann Ayiti, mete l ansanm, jan w sot di a la a, ede mete kote w ye a la a? Èske, kòm yon òm politik ke w ye, lè w retounen ann Ayiti, e ki mesaj ou ta genyen pou ta lanse a direktè sa a e lòt moun ki yo menm ki mete w kote ke w ye a? M pa, jan m di yo la, yo pa ènmi m. Nèg sa yo se pa yo k anpeche Ayiti mache paske nèg sa yo se pyon yo ye. Nèg yo pa anyen. Se yon sistèm, se yon estrikti ki an plas pou yo elimine moun ke yo panse ki kab vin yon menas pou sistèm ke yo mete a. Yo te idantifye m kòm yon menas, yo pa kab kontwole m, yo fè tout jan pou yo elimine m. Yo panse ke yo t ap elimine m. Yo panse m t ap mouri devan radyo a. Men bagay la vin gate nan men yo, e lè m rive, yo pa menm gen yon dosye vrèman kont mwen, yo oblije mete money e tankou moun k ap fè lave lajan. Ki lajan m lave? Konbyen lajan? Yo di 3 milyon edmi. Lè w al gad sou kont lan, pa janm gen plis ke 200 000 dola k pase sou kont sa a. Kot 3 milyon edmi sa a soti? Donk yo monte yon dosye san tèt, san ke, yo met sou mwen, yo la. E malgre ke m fè tout demach devan lajistis, fò m di w tou ke isit bagay la pa fasil. Lè w konn tande y ap pale w de eta de dwa, se pa sèl Ayiti ki gen dezòd nan sistèm yo. Isit tou gen dezòd. Donk jan m di w la, e m pa gen okenn ènmi, nèg sa yo pa ènmi m. Ènmi m se sistèm nan. Se sistèm nan pou nou antre ladan l, pou nou kraze sistèm nan, pou nou mete yon bon sistèm. Paske sistèm sa a pa bon pou peyi a. Kòman w konprann senatè, premye minis. This call is from a federal prison. Kèlkeswa nèg ki senatè jodi a, oubyen non palmantè jodi a, se kijan l pral wè lè yo pral fè gouvènman, si l ap gen yon minis, yon de minis nan gouvènman an. Konbyen kòb y ap ba l pou l vote. Premye minis lan li menm ke yo nonmen an, li oblije negosye paske se nèg sa a pou mete l. Kòman nèg sa yo, lè yo fin met de twa minis kòm palemantè, lè minis sa a ap vòlè, ki moun ki pral di minis sa a atansyon w ap vòlè, si se minis sa a se yo ki mete yo pou vòlè? Donk se yon pakèt, se yon estrikti, se yon sistèm pou nou chanje. Kòman w konprann ke kòb Petro Caribe a fè fon? Yo nonmen non yon pakèt prezidan de la repiblik e selon la lwa prezidan de la repiblik sa yo pa gen okenn bagay pou yo di paske lajan pa pase nan men yo. Kòman sistèm sa a ye? Ayiti gen pwoblèm. Lalwa n yo gen pwoblèm. Kesyon premye minis lan se yon pwoblèm li ye pou Ayiti. Fòk prezidan yo gen responsabilite sou do yo. Sinon n ap toujou tonbe nan sa n ye a, prezidan ap di se pa mwen, pandansetan se prezidan k ap rache, k ap fè tout bagay ann Ayiti. Men e pa janm li. Paske lalwa di se premye minis, se gouvèneman. Donk se yon peyi ki mande pou yo chanje yon sistèm, pou yo chanje l. Men pou yo chanje l pou tout bon. Mwen wè manifestasyon fèt ann Ayiti, m wè pèp la rele. Men fè pèp la konprann ke si l vle chanje l, li ka chanje l. Chanjman peyi a se nan men pèp la li ye, li pa nan men okenn lòt moun. Alò, se pèp. Afè moun ap vin di w. Se pèp la, revolisyon se pèp la, dapre ou menm. Ki pèp dan le mond ou panse ki t ap aksepte tout sa pèp ayisyen ap aksepte? Pitit yo pa ka al lekòl, yo pa ka manje, yo pa gen travay, yo imilye yo toupatou kote yo pase, Sendomeng, Etazini, Lafrans, kèlkeswa kote n ale, lefètke nou di n se yon Ayisyen, se kòmsi se yon gwo plè ki sou do nou. Se nou menm sèlman pèp, se pèp ayisyen an ki konprann ke se afè pa n li ye, se nou ki pou batay pou li, pou n chanje l. Men kisa ènmi peyi a fè? Yo fè Lavalas kont Martelly, kont ekip Martelly, yo fè ekip Martelly kont ekip Préval, yo fè ekip Préval kont ekip Aristide. Donk youn ap batay avèk lòt, lè youn pa kab konprann ke yo tout nan menm pwoblèm nan. Lè youn pa kab konprann ke e Martelly, e. This call is from a federal prison. E Aristide, e Préval, e Martelly, yo tout se te manm yon sistèm, e yo tout toujou manm yon sistèm ki, menm lè yo rantre avèk tout bòn lide yo, tout bòn entansyon yo, yo fè yo chanje imedyatman. Donk se pèp la ki pou konprann bagay sa yo, pou sispann Lavalas batay avèk GNB, GNB sispann batay avèk Martelly, Martelly sispann batay avèk Prévalis, pou pèp, tout moun k ap soufri, tout moun ki vle yon chanjman, met tèt yo ansanm. Pa pou yo vin defann Martelly, pa pou yo vin defann Jovenel Moïse, pa pou yo vin defann Préval, pa pou yo vin defann Aristide, men pou yo vin defann Ayiti. Se lè nou rive nan sans sa a, lè nou rive nan pwen sa a, lè sa a tout moun ap pran men yo. Senatè Guy Philippe, m raple m ke pandan lè yo te al pran w nan, sa vle di ke devan radyo a, e te gen entansyon ke pou yo te fiziye w. E nan moman an, ou menm de kote pa w, ou te gen anpil sekirite avè w. Sa k fè ke w te metrize? Di nou sa ki reyaksyon w lè yo rale zam nan t ap met dèyè tèt ou. Eksplike nou sa reyaksyon w ki fè ke ou te soti konsa. Moloskòt, depi vè 8 è, 9 è di maten, mwen konnen ke nèg yo planifye pou yo fè zak y ap fè a sou mwen. Men mwen menm m pa vle okenn san vin koule la sou konsyans mwen, sou kont mwen. Nou pa kab batay avèk yon enstitisyon. Lapolis se yon enstitisyon li ye. Mwen menm ak sekirite m pa ka batay ak lapolis. Se mesye lapolis yo ki pou te ka konprann ke kòm polisye fòk yo respekte lalwa. E lalwa di ke m se yon senatè an fonksyon depi lè skriten an yo fin aksepte l. Yon polisye pa kab di l pa konn lalwa. Yon polisye sipoze konn lalwa. E lè yo ba w yon lòd ki ilegal kòm polisye, se pou w di ke non, ou p ap kab respekte lòd sa a. Se sa lalwa di. Si kounye a polisye n yo sal kò yo pou yo fè sa yo fè a, si direktè dcpj a sal tèt li pou l arete yon senatè an fonksyon, pou l imilye yon senatè, pou l ekspòte, kòman yo di sa, ekstrade yon senatè konsa, nan kondisyon ke yo fè l la, se ke nèg sa pa gen okenn respè, non sèlman pou peyi a, pou lwa peyi a, ni pou tèt yo tou. Paske sa k fèt la se yon dezòd. Donk yo tout te konnen l. Yo tout te konnen l. Donk, m ap di w ke mwen menm mwen pa gen ènmi ak nèg sa yo. Nèg sa yo pa ènmi m. Jan m di w la, nèg sa yo se de ti pyon podyab k ap defann manje yo. Nèg sa yo tout, dayè, ann antann nou, si se yon peyi serye, èske yon chèf leta te kab ansyen direktè dcpj sa a kòm chèf lapolis? On nèg ke lachanm konvoke aprè sa k fèt sou mwen an, nèg la deside l pa reponn a konvokasyon an. On nèg Sena de la Repiblik pran on rezolisyon mande l pou l bay ekskiz piblik. Li pa janm fè sa. E kòm kado, prezidan an di, monchè, ou bon. Ou te vyole lalwa, ou te arete on senatè an fonksyon, monchè, konpliman, m mete w chèf lapolis. Men nan ki peyi n ap viv, kote se anbasad amerikèn ki deside tout bagay? Nèg sa a se pou anbasad amerikèn l ap travay, donk anbasad amerikèn egzije e enpoze chwa la a on prezidan de la repiblik. Ki peyi ou kab fè konsa? Kote on prezidan se on just on lòt restavèk ankò. Men sa gen pou l chanje. Men kisa ki garanti sa gen pou l chanje. Kisa k ba w kran sa a? Nòmalman, ou andedan prizon Lèzetazini nan moman aktyèl ke n ap pale a la a, ou pa pè, ou idantifye w, ou anonse anbasad amerikèn ke w ap retounen. Ou kwè nan lalwa a kanmenm? An m ba w Mòlòskòt. Byen antandi, mwen anndan prizon, se yo k ban m manje, se yo k ban m bwè. Yo ka anpwazonnen m, yo kab tiye m. Sa pa anyen. Nenpòt moun ka tiye yon moun. Men mwen menm, mwen konnen fò m tounen nan peyi m. Vivan ou kadav mwen, mwen konnen l ap tounen ann Ayiti e fò l tounen ann Ayiti. Men se pa paske moun nan gen zam, pa paske moun nan fò, pa paske moun nan kab kraze w pou w oblije pè l. Verite a fòk ou di l. Mwen gen 10 milyon Ayisyen k ap soufri. Ou gen tout yon pèp k ap soufri. Tout yon pèp ki pa kab manje, ki pa kab voye pitit yo lekòl, ki pa kab travay. Kòman pou nou pè paske nou pè anbasad nou p ap pale? Laverite fòk li di. Mwen menm Guy Philippe, jan m di l la, m pa ret ak okenn moun. M pa ret ak ni anbasad, ni okenn leta lòt peyi ke ak pèp ayisyen an. Men on jou mwen di w Moloskòt, on jou mwen di w, kwè nan sa m di w la. Ap gen jenn gason, jenn fanm k ap konprann pwoblèm peyi a. Ap gen jenn gason, jenn fanm k ap sispann batay youn ak lòt, k ap konprann ke pwoblèm nan pa ant patizan Lavalas ak patizan Mateli, k ap konprann pwoblèm nan pa patizan Jovenel Moïse ak patizan Privert, ni patizan Preval, k ap konprann ke pwoblèm nan se kont lamizè, ke pwoblèm nan se kont tout moun ki anpeche peyi a mache. Pwoblèm nan, se kont tout moun ki anpeche madanm nou ka viv avèk tout dinyite l, ki anpeche ke pitit nou ka al lekòl, ki anpeche ke nou ka manje, travay. Se moun sa yo ki ènmi nou. Se estrikti sa a ki ènmi nou. E se pou Ayisyen met tèt yo ansanm pou yo sispann kite moun achte yo. Mòlòskòt se yon tristès. Yon prezidan de la repiblik te mèt monte san yon grenn senatè, san yon grenn depite. Nan yon mwa l gen tout. Paske nèg yo pa janm gen konviksyon. Yo tout vle pou yo milyonè pou paske lamizè pa dous. Men tout bliye ki mizè ke yon pèp ap pase. E m swete ke yon jou sa ap chanje. E m kwè nan pèp mwen, m kwè nan jenès mwen. Se tout sa k ban m fòs mwen. Pa panse la, m panse yo pa ka touye m non. Yo ka touye m. Men m kwè nan pèp mwen. M kwè nan jenès la, m kwè nan pèp la. E m konnen y ap kontinye batay la. Èske w konnen ke gen anpil moun ann Ayiti k ap swiv ou la? Gen anpil popilasyon, pèp la, y ap tann. Gade, m pa ret tan ankò, m ret 30 segonn, m ka rele w ankò nan yon 30 minit si w vle, si w ap toujou M pa gen pwoblèm, m ap resevwa w, m ap resevwa w. M ap rele w ankò nan yon 30 minit. M ap di pèp mwen yo konnen ke anpil. M di pèp la m kwè nan li anpil, m renmen l anpil, pa enkyete yo pou mwen. Kote m ye a la, se chwa m. Se mwen ki te deside fè yon batay kont yon estrikti, yon sistèm ki gen kran, ki gen grenn nan kò yo tou, ki gen tout zam pou yo tou. Men mwen, mwen kwè nan pèp mwen. M kwè nan peyi m e m kwè nan chèf, nan sa papa peyi a te kwè a, nan Desalin, Jak Desalin, ki te kwè fòk gen yon jistis sosyal. Se nan sa m kwè. Fòk gen jistis sosyal. Mèsi, senatè. Fòk pi piti yo ka viv. Mèsi, senatè. A pli ta. Bye bye.